gwo rèn, fè m santi m byen. Cheri, ou kwè m jwenn plis ke sa. Sa w konnen m ta renmen jwenn nan men w la kounya? Sa w konnen m ta renmen jwenn nan men w kounya? Yon ti bo. Yon ti bo? Wi. Wi cheri, fò m ranje bagay yo anndan kay la, paske konnen m pa ka kite bagay yo gaye. Fò m ranje bagay yo. W ap toujou kontinye ranje sa Claude ba w toujou? Ey, gade, pa vin ban m pyès may la menm ditou. Wè may? Kote w te ye la cheri? M sezi wi. Sa w gen? Gade la ou menm ki fè m sa a? Sa l fè w cheri? Ofwa. E bagay yo l ap ede m ranje wi. Jezi Kris. E bagay ki gaye yo l ap ede m ranje. Hey! A vle di m fè vant cheri. Fò w fè atansyon man. Ou fini man? Wi m fini wi, m gentan fin pale avèk moun nan. Kounye a la m te di m di l m ap kite kle a pou li nan men vwazin nan. Pa gen pwoblèm paske nou gen vòl a 1 è 37. Kòm mwen fè, non, li bonè wi, mwen gen, nou gen 10 è, lè pou nou pran machin, pou nou kouri machin, n ap rive alè. Se? Cheri ou bèl wi man. Mèsi. Madanm mwen vrèman madanm ap limen. Wap poze la. Gras a ou cheri, gras a ou lòt vagabon an limen se pa sa li te ye. Mwen renmen sa anpil. Solisyon an se toutan ke mwen wè. M pa wè kilè pou m rive la non. Men ale lide m pa la ankò non. Pa gen pwoblèm cheri. Tout bagay ap fèt, tout bagay ap fèt cheri. E wè la, sa pa anyen. Lè ke nou rive. M pral fè bèl vi, bèl vi nèt. Itali ou vle ale? Itali n ap fè. Lè nou rive Itali, ap gen yon lòt vi. Itali. Pase gen la gen anpil rad, bèl pafen. Madanm mwen pati bon nèt. Pa gen non. Oh, sa w gen la? M pa nan koze w, m pa nan koze w. Oh, e men sa w gentan gen la? M pa nan koze w. Sa w gen la cheri? M pa nan koze w. Bon, ban m di w ti bagay. Di m ki kote w te ye? Bon, m te nan lari an. Ou te nan lari, m pa wè w, m pa wè madanm ou. E boloz a madanm ou, di m non. Ah, cheri, pa met sa nan tèt ou. M pa soti a madanm nan. Tande, m te gen de zanmi, m te soti m t al wè yo. Konprann gen depi yo tout fanm pa wè. Sak pase w la genlè. M pa nan bagay sa mwen. M pa nan bagay sa. Ban m di w yon ti bagay. Wè mwen menm, m pa te di w gen je sou mwen. Si l pa ka mwen menm, ni l p ap madanm ou tou. Wè w, ant ou kite madanm ou, ou pran m nèt. Se konsa. Cheri bon m kitan pale w deja m ap fè tout bagay pou ou. Sak pase w la? M pa dakò pou gen de fi. M pa dakò. Wi cheri m konnen ou menm sèlman bon madanm mwen pa gen tan. Se ou menm sèlman cheri pa met sa nan tèt ou. M pa dakò. Tande tande. Kibò w te ale otrefwa? Ou te sòti? Wi m te sòti. M vin la a, otrefwa pase, m rele w, lè m di cheri, madanm nan te gentan antre nan chanm nan, lè m gade, madanm nan fout m yon sèl souflèt. E pa sèl sa pou l te fè w non. Kounye a m di cheri, Taïcha, li di anhan, an, kounye a se se cheri. M pa gen pawòl, li fout m yon sèl souflèt menn. Ofwa! Poukisa tout bri sa yo? Pase bò isi, Ofwa. Pase bò isi, pase bò isi. Ou mèt kite yo, m aranje yo. Antre. Darine la, sè m ou ye se vre. Sa k gen ankò? M ap mete w deyò. Woy! Ah! Darine la, ou fè m aksyon sa, m resevwa w lakay mwen paske bagay yo pa bon pou ou. Epi w tou vin la, nèg ou ap file, nèg ou bezwen pran Darine la. Oh! Je w chèch wi Darine la. E mwen k wè sa m t ap fè w la. Mwen t ap fè w la. Poze w tande. Poze w. N ap kay la ou. Mwen t ap pase. Ok. Mwen t ap pase. W ap mete m deyò isi a ke nèg ou a m gentan genyen deja. Ann ale. M gentan genyen deja. M gentan genyen deja. Mete w deyò. M gentan genyen deja. M ap soti menm ke nèg la l ap soti deyò tousuit. An fwe, Itali gen bèl pafen cheri. Lè m rive yon pitit rapid. Gen anpil, anpil rad, anpil pafen. Yon pitit rapid. Ebyen cheri di m non. Ebyen nou prale. Nou deside? Sa se tout bagay mwen la. Tout bagay yo ladan. Biyè yo anndan sa, lajan. Wi tout bagay yo ladan. Tout bagay yo ladan. Bon. Sèlman n ap kite kle a nan men vwazin nan. Cheri, ou konnen ke W ap chagrin anpil wi. W ap chagrin kay la. Pou kay la, ou konprann pase. Ebyen cheri, l pa pou nou ankò non. Nou gentan vann li, l pa pou nou ankò non. Sa w kay m tèlman renmen kay sa. Wi. Bon, solisyon an, m te moutre w cheri wè. Tande, m te moutre w solisyon an. Tout sa yo pou mwen se vanite. Vanite. Ou vo plis ke sa yo a. Bon, m pa vle di w. Solisyon an mwen menm, kite m vann yo alò ke m te gentan alèz mwen la se vre men jan ke m wè bagay yo vini an la, m te ka revann, m revann ankò. Pou m ka ba w yon lavi ki meyè. N ap pwoteje lavi nou, n ap pwoteje tèt nou. Alèz. E pa gen pwoblèm cheri. Antouka, Kòm tout bagay deja vann, m panse ke lè m rive Itali, ap gon lòt vi, ap gon lòt ki ka pi gwo ke sa toujou. Wi, wi. Pa gen pwoblèm cheri. Òganize w. An nou priye anvan nou soti cheri. An nou priye paske fòk nou met Bondye nan bagay la. Men cheri, ou konnen m pa fò nan priye a non. Priye pou mwen cheri. Mezanmi pa fè m ri. Li ba w souflèt e sa w fè l? Oh, m pa fè l anyen non, paske ou konnen m pèd rezon. Ou konn tout bagay deja. Mwen menm m pa nan bagay sa mwen menm. Ilè itan papa, ilè itan. Ilè itan mwen pou m soti la. Non bon ou konnen tout bagay. Poze w, poze w. Enben, cheri, toutan n poko dekouvri nou, nou nan kay la n ap pran plezi nou. Mwen m pa nan dekouvri, m bezwen nèg mwen, nèg mwen pou mwen nèt. Ma chérie. M pa nan bagay degade a mwen, nèg mwen pou mwen nèt. Chak kou ou wè m kite li nan kabann, m al jwenn ou. W ap divòse avèk li, w ap divòse avèk li pou m gen nèg mwen pou kò m. M ap vire tout Tout kont ou sou non m. Tout afè w sou non m. Cheri, m ap prepare tout bagay. Poze w, dakò, ok? Poze w. Ey, ban m poze w yon ti kesyon. E si pandan yon jou nou te ka chita oubyen n ap pale li parèt? Ki desizyon w? Èske w gen kote pou w mete m? Ah, cheri, poze w. M gen kòb, ki nenpòt moman m ap jere tout bagay. Èske m pa konsa non? Wè, m gen yon zanmi, m te gentan pale ansanm avèk li pou ki nenpòt bobeda. Ou konprann? Li di konsa li gen yon kay disponib, m t ap fè demach, m di kinenpòt sa k pase, paske ou di l ap ba w move jan, m di kinenpòt sa k pase, ou konnen tout bagay deja. Pa met anyen nan tèt ou. Devan nèg mwen m pa gen zanmi non, Cheri, bay vag. Madanm marye mwen m pa pran sa nan men, m pa pran sa nan men l. Bay vag cheri, bay vag. Wè nèg sa m ap pran l kanmenm, pase m pa ta vle l ta pito kite peyi a. M ap pran l kanmenm. M ap pran l kanmenm, m ap fè l swiv mwen deyò. Ou tounen la ankò? Chèche. Bon m di w m ap pran l, w ap pale anpil. Abi se bat ou te vin bat mwen la? M ap pran l. Abi ok. M ap pran l. Pran l al avè l. Al avè l. E lakay mwen pou m ta vin chache l. Al avè l. M pral tou bò sandal. Kilè sandal ou te ye? Ban m al pran l pou ou. Ou pa menm wont menm. Men, men ke sandal ou. Mesye, gade sa Darina fè m. Darina se sè m li ye, pitit papa m Darina ye. Pou Darina fè m aksyon sa a. Wouch. Fò m jwenn a Ofra wi, fò m rele Ofra. Pou m konnen kòman sa fè fèt. Mezanmi, m pa bon. Mezanmi, m ap mouri. Fò Ofra ban m yon esplikasyon. Ofra! Priye pou mwen. Wi. Ann anbrase lòt. Paske m vle pou priye antre nan syèl. Ou konprann? Wi, e men kòman ta tout pou priye? Ok. Wi, Senyè Jezi, nou di w mèsi. Nou di w mèsi pou lavi mari m ou pwoteje jiska mentenan. Nou pral fè yon long vwayaj, Senyè. M ap mande w pou pwoteje nou, pou dirije vwayaj la pou nou, Senyè, paske nou konnen depi se yon moun ki mete konfyans li nan ou, nou pa ka pase mal. M ap mande w, Senyè, pou pwoteje nou diran vwayaj la. Pou fè nou rive an byen. Sèl sa m ap mande w Senyè. M ap mande w pou w pwoteje lòt moun yo, pwoteje moun ki ap vin viv nan kay la. Senyè tanpri. M ap mande w sa nan non Papa, Pitit la ak Lespri Sen. Amèn amèn bizou cheri bizou. Ok cheri. Cheri ann ale tande. Oh. Cheri li pa lou? Kote kle a? Non li pa lou non. Ou ka pote l man? M pote. Cheri. Vrèman m chagren wi man. Chagren vre cheri. Bon, tout fason ke m pa konnen moun ki achte w la, kòman l ap ye ansanm avè w, si l ap retire w, si w ap kisa l. Ta swete ke. E m chagren kay la. Ah, m chagren cheri. Ok cheri. M prale pran w. Dakò bebe. Ooh Senyè Jezi. Mwen ale wi Senyè. Ay. Bravo! Bravo! Ay non. Non, met chita, cheri, met chita. Bravo. Bon fout chita, cheri. Chita. Lè w bezwen pè pitit la fouye. E pa sa w te vin fè? Sa w te vin fè? Travay w te vin pran mari m? Non chita m di w chita, sa l te ye la? Chita, Enock chita, chita, chita. Sa w te vin fè cheri? Humm? Sa w te vin fè m mande w? Te vin pran nèg la oubyen te vin travay? Hein? Sa w gen w pè w pa fanm vre? Chita, chita, chita! Enock, kounye a sa w ap di la menm? Ki desizyon w? Ki desizyon kisa? Chita m di w chita! Oh! Ki desizyon kisa? Chita, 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 chita. Oh, poukisa w pouse m nan? Chita. Pa gen pawòl antre nou menm ankò. Pa gen pawòl. Sa m byen kenbe w, pa gen manti nan sa la. Men e ou ka pale ansanm avè l? Nèg sa odasye, chen on yo! Nèg sa twò odasye! Pandan fi a l ap plede toujou, l ap plede, l ap plede, l ap plede toujou, l ap plede, on yo l ap plede! Sa w gen cheri ou bouke konsa? Ou fò poukisa w fè m sa? Sa k pase w? Men kisa w fè cheri? Apa w diskite w di kisa w fè m? Men non m pa fè w anyen. M pa fè w anyen. Pou m vin jwenn ou avè Darwin la la, lè fini ou w ap bo li, w ap fè tout bagay, ou di w pa fè m anyen ankò? Cheri ban m di w, a plizyè fwa se mwen menm ki ap repouse l sou mwen, ki vle di se pa mwen ki ay pale ansanm avè l, sof ke m ap fè netwayaj anndan epi li parèt epi l kenbe m. M pa fè anyen. Kòman l kenbe w la? Ou pa t ka pouse l? Ou pa konnen se ti sè m li ye? Men cheri, ban m di w, ou pa wè m pouse l lè w parèt la? Malgre ou ka menm tande m ap di l non. M ap di l non. Sa fè m mal anpil. Men cheri m pa gentan fè anyen, li pa fè m anyen, m pa fè l anyen tou. Ok. M panse sa p ap rive pi lwen pase sa. Mèsi Ofra, mèsi anpil. Cheri ban m di w, ou pa menm bezwen nan fè diskisyon ansanm avè m, bon ou deja mete sè a deyò deja. Vini m pale w, vini nou pale. Nou fini. Pa gen anyen. Ey, apa w pouse malèt mwen? Isi a m toujou gen dwa m fè sa m vle. Men malèt mwen. Sòti. Sòti! Oh yo! Pa lage, pa lage, pa lage, pa lage, pa lage! Pa lage, sòti. Sòti. Leve mwen, leve, leve. Ale, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Sòti, sòti, sòti. Al jwenn nèg ou. Ale, ale, ale. Al dòmi anba pon an. Al dòmi, al dòmi. Piga m pa wè w ere avè l. E lavi w chanje. Sòti, sòti, sòti! Sòti! Ja, m kenbe degrasi w la, m kenbe l. M te di m gen pou m kenbe l. M kenbe l. E m p ap soufri pou li non. Mesye! Chak jou lè on nèg bati mwen, m sezi. Mwen resi sezi nan Chili. Gad nèg la te gen nèg la. Fanm nan sou mwen vre, bagay la fè m depale. M sezi. Menm nimewo Betty m bliye wi. Oh oh! Mezanmi, fò m rele Betty, fò m rele Betty, m di Betty sa. Talè, talè, ah, franchman, m pa wè sa m fè, m egare. Gad de koze mezanmi. Ah ok, m rele mari mwen. Bondye, se sa k touye m. M pa alèz la menm. Adje mesye, gade mwen 4 è mezanmi. Jounen jodi a pa gen anpil moun nan di maten non. Lè m sot travay pa gen moun ki mande m kòman jounen m te pase. Gade, jodi a m ap chèche Zizi tout kote m pa ka wè l, m pa konn kote l pran. Tout moun m mande pou li, yo di m yo pa konnen. E se te Maryadèl ki te zanmi l. Men Maryadèl m pa janm gen chans rankontre nan lari. E te toujou di se Maryadèl k ap gate l. M pa konnen kisa Maryadèl fè, èske se lakay li sere. Fò m mennen ankèt wi pou m konn kote Maryadèl sa rete. M pa kapab ankò, m pa kapab. M pa konn fè manje, tout sa m fè malgre m bouyi m pa ka manje. pa Mayadèl pote chay non. Paske m sonje m te kwaze a yon nèg li te ansanm avè l. Malgre m te batay ak nèg la, m te kraze nèg la ak boulèt. Kapab se miche k pran li sere l on kote. M p ap ba Maryadèl pote chay. Konsa tou Maryadèl pa inosan. Sa k di w se pa li k bay nèg la. Antouka, kote l ye a nèg la p ap ka viv avè l. Zizi te mèt al Ayiti, m pral Ayiti dèyè l dèyè pa nèg sa. E nèg sa m ap rann li lavi enposib. M ap fè l respekte madanm li. Fò l respekte fanm nèg. Toto cheri, antre. M te di w m t ap prepare bagay pou ou. Antre. Lè li menm li mete nou deyò, li panse se yon pakèt afè e nou pa t ka jwenn kote pou nou rete. Mwen menm m pa yon pòv. M te di w sa deja. M te di w m pa yon pòv. M te di w m pa yon pòv e kay sa a, m te gentan prepare chanm sa a pou ou. Se yon sipriz m fè w paske m te gentan konnen l ap ba w move jan. Chita non, chita, chita. Wi. E, m wè l pouse w wi. Bondye fè se mwen l bay kalòt menn. Bon ou menm ki ranje a madanm ou an, se ou menm ki te ranje avè l. Oh, ah cheri, ah, kite bagay sa, kite bagay sa, kite bagay sa. Bon, bon, èske bon wè, ok. Tande, m ap di w yon bagay. E fò w ka konprann lavi. M te gentan fè tout bagay pou ou. M te gentan konnen si ke sa vin pase, men sa k t ap rive. Ou konprann sa m di w la? Ou wè m fè preparasyon, menm si kay la poko gran, m fè ti preparasyon chanm sa a pou ou. Ou konprann sa m di w lan? Pou vin estannbay ou. Aprè, mwen menm m pral chache yon gwo kay, nou ka mèble l, fè tout bagay, ou wè ti tab, bagay ki ladan li. Ou konprann sa m di w lan? Paske yon zanmi m e ki prefere m kay la. Men lesansyèl li gen, e ou konnen. Wi. N ap jere nou, sa w panse? Wi. Epi mwen menm, tout bagay, e Bondye fè. Li mete m deyò an brèf, li pa, m pa kwè l ap gentan bloke anyen. Demen si Dye ve, m ap bat, ou konprann sa m di w lan? M ap bat pou l pa gentan bloke anyen mwen, pou l pa gentan bloke kont mwen, pou m ka gentan chanje tout e nimewo kont mwen sou non w, pou w kapab gen lajan, pou m ka, oh sa w di la cheri? Ebyen cheri, nou pral byen pase la. Oh sa w di la manman? Paske wè lavi, e, paske cheri se fanm dous mwen ye, depi wè w vin nan kay la m santi lavi m chanje, m te di w sa deja. Se sa, se sa, nou pral byen pase. Lè w wè moun nan li menm, li pa konn jan pou l jere mari li, e sèvant lan li menm toujou fè devwa l, paske ou menm ou fè devwa w, paske ou ban m sèvis, ou ban m tout bagay epi M pa t ka pèdi siwo sa a. Kiyès sa? E pa Kato ki la a? Hey! Pa ban m. Malgre kè m pa kontan, malgre Darina fè m fache, men jodi a la menm m vin rankontre ansanm avèk Kato la ankò, gade se yon, se kòmsi, ouff, moman yo pa bon pou mwen menm. Enhen, jan m t ap di konsa ke yo se mwen k t ap gate Zizi, men se nan telefòn Zizi resi rele m di m konsa ke li gen yon nèg, men l ap, li pran nèg la l andan kay a nèg la, epi l t ap di se mwen k t ap gate Zizi. Kounye a la gade chita li gen pwoblèm Zizi kitel m pat di li tap pèdi Zizi gad fòm ta al anmèdel wi menm si m gen pwoblèm pam tou Darine la manke pran ofra nan menm men genlè fòm. Ah, vwala, vwala, vwala. Sa se Kato. Oh! Ou menm ankò? Ah, men se Kato. Pou tout sa m fè w deja, sa pa sifi pou ou? Sa w gen la? Kòman sa m genyen an? Ou pa wè sa m. Eh Kato, ou te di se mwen k t ap gate Zizi. E pa vre? E sa k gate l ankò? Ah. Mwen k t ap gate l. Etandi ke se nan telefòn mwen m wè l, m tande l rele m, li gen yon nèg. Li menm jis di m ou goumen a nèg la. Tiyo sa pral anmède, pa pral anmède, m pa pral leve nan nwit, m pa pral dòmi dèyè do a. Ou konprann sa m di w la? Se dèyè do a m pral dòmi, mwen menm, ou konnen. Ey, m ap di w yon bagay. Miel ki manman w. Se kounya, se kounya nou pral pran plezi. Kounya la gade. Ou konprann? Se kounya nou pral pran plezi nou, ou konprann sa m di w la? Ay pou nou kounya nou pral byen pase. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Mwen, m pral demen si Dye vle, m pral leve. Ou konprann sa m di w la? M pral leve e m pral chache tout bagay anvan n pran lari. Konnen zanmi pral bay konsèy, pral di pou l bloke tout kont mwen, tout lajan m te genyen, li pral bagay yo. Mwen menm, E lè nou fin fè tout bagay sa yo, epi mwen menm pou m konn sa m fè pou ou, m pral chèche yon lòt kay aprè, aprè yon mwa, ou konprann sa m di w. Ou wè jan m di w la cheri, m ap di w yon bagay, m ap esplike w istwa. Lè ou potko nan kay la, lè m sot travay, se mwen menm ki pou lave veso, se mwen menm ki pou fè manje. Lè m fè manje a, ou wè bouch li bon ladan l. Ou ba l yon nèg oubyen li di w? M ba l yon nèg? Epi w te anmède kò w twòp. Ou te toujou di se mwen ki t ap gate l. Bondye fè chemen. Sa k t ap gate l? Paske bon w te di w ap ba l yon nèg, ou ba l li vre? Ah! Zizi te toujou pale m de ou. Manti! Manti! Zizi p ap di w anyen de mwen. Sof ke ou t ap pran pòz enferyè w, ou t ap bagay, ou di konsa, Oh! Zizi, m pa bon mari Adèl pou zanmi. Epi lè Zizi ap fè afè l la, m pa menm konnen menm. Chita w la, pitit. Gad chita w, ou tris, ou gen pwoblèm. Hum. Kounye a, wa sispann kritike m nan tout baz, tout kote. Wa sispann pale m mal, di se mwen k ap gate madanm ou. Tout bagay fini wi. An ou konnen l gen nèg, ou pale m de nèg li an. Se zanmi l ye, ou pa ka di m ou pa konn nèg la. Mache pral mennen m kote nèg la ye. Oh oh hehehehey! Kato poze w tande pitit. Kòman poze m nan? M di w vini pou al montre m kote moun nan ye, w ap vin di m poze m. Vin al montre w, apa w ap fè m pè. M pa menm konnen Zizi. Bon m pa kwè Zizi pa kite peyi a menm wap pale. Sa w di m la ou ba Zizi konsèy l fè l kite peyi a? Humm ou chire pitit. M ap chèche Zizi tout kote m pa ka wè l. Pitit ou wè nan lavi sa se bay vag tande. Kòman bay vag? Afè di konsa oo wap fè wap bat kò w, ou wè depi fi a soti pou l fè tenten l lap fè l. Pa gen afè kraze kò w pou fanm. Depi fi a bezwen fè vye bagay li bezwen fè dezòd li la on moman lap fè l. Ou konprann ou wè tout sa wap fè yo la yo pap itil ou on mèd. Se pa koz de rankont ou ki fè tout bagay sa yo fè, ki kote l ale? Ou pa wè nan ki eta w ye kounye a? Ou wè? Sa k pase? Nan ki eta w ye? Kounye a la wap gen fanm la kounye a la ou menm? Kòman m fè pa gen fanm nan? Ou twò bahòk, ou pa yon nèg kap gen fanm non, ou wè chak fanm ou gen ap kite w. Ou wè si m pa tap kite peyi a? Non. Ou tap kite peyi a? Oh. Bon di m Zizi kite peyi a. Enben wap kite l tou? M pral. Pou fè tout bagay. Ata kilòt mwen k pou lave pou li. Kilòt tou? Jan w tande l la. Wè, lè w vini an, menm jan e se yon dlo ki te kapte yon kote, dlo sa a debòde sou mwen. Depi lè a m ap byen pase, m ap byen manje, manje m ap leve maten, m pral travay, manje m gentan nan valiz mwen, epi, e, pou m ta pèdi yon fanm tankou w? Non monchè, e, men menm si w wè li ban m kou, li mete m deyò, an malonèt, men, m te gentan konnen ki sa k t ap pase, m te gentan prepare la pou ou, nou pral byen pase. M gen lajan, epi demen, ou konn m ap leve bonè! Ou konprann? M ap leve bonè pou m al chanje tout nimewo kont mwen, pou l pa gentan bloke yo, paske yo wè m te gen aksè sou yo. Ou konprann sa m di w la? Men cheri, m santi, m santi se Bondye ki desann. Ou pral jènjan kounye a, ou pral pran swen. Ou wè, sa k pa bon pou yon lòt. Li bon pou yon lòt. Li bon pou yon lòt. Ebyen pa gen pwoblèm. Sa Bondye sere pou ou. Lavalas pa ka pote l ale. Men cheri, ebyen pa gen pwoblèm, an nou kouche. Pa gen pwoblèm. Nou pral chanje, nou pral benyen, ou konprann? Epi pou nou kapab byen pase. Aswè la, anlè, m pral fè w pase. Pa gen pwoblèm. Chèche Zizi kote l ye. Hehey! Ebyen ou gen yon kamera sou ou tout kote ou pase pou wap telegide pou konn kot Zizi ye? Ou pral di m kote Zizi ye, n ap kolabore. Ah, m pa okipe w pitit. M te wè w chita la, m te bezwen vin fè yon ti chèlè sou ou. Vin pale avè m. Ah, kounye a w bezwen m pale avè w? Oh! E pa zanmi, e pa zanmi madanm mwen ye? Ah, zanmi madanm? Kounye a w bezwen m pale avè w? Bon, Kato frè m, sa m te ka di w, dayè nou pa ka gen pwoblèm, paske Zizi li menm li gentan fè grimas li a, li kite w, epi li kite w, li pa t menm mennen m, bon men menm lakay li li pa moutre m, se nan telefòn li ban m tout enfòmasyon yo. Zizi pa la, Zizi kite peyi a avèk tout nèg li a. Ki kote l di w ye? Li di m konsa ke li kite peyi a, m pa konnen ki zòn l ale, m pa konn nan ki lòt peyi l ale, men m kwè ke li kite peyi a. Men nèg sa Zizi gen Mayadèl, ou pa inosan ladan l? Non, m pa t konnen l. M pa konnen. Ou wè pou m di w, ou wè nan lè ke ou te kenbe kòlèt mwen an, ou te ban m presyon an, m p ap ba w manti. M te vle pou Zizi kite w. M t ap bay Zizi yon nèg vre, men ta sanble ke l genlè pa renmen nèg la, epi nèg li vin pran an, m pa t menm konnen nèg la menm. Men kòman w santi w lè w kraze fwaye w konsa? M pa kraze fwaye w, men m te di w m t ap fè w peye sa. Paske sa w te fè m nan te fè m mal. M te vle retire Zizi nan men w antanke zanmi, paske ou vin jwenn mwen a Zizi nou byen. Ou te bezwen mete dezinyon. Kounye a, bon, m te vle fè sa, men sa pa t rive fèt. Ou pa panse m te gen rezon? Men kounye a kiyès ki antò? Men aksyon an fèt m pa menm konnen. Men jiska mentnan w antò. Men m pa antò. Paske se ou k t ap bay konsèy yo. Ah! Ou ofri l yon nèg li pa renmen nèg la, kounye a l jwenn yon lòt nèg li renmen. Ah men li pran l. Enben paske l pa yon bon fanm tou, paske li pa t vle sa w t ap fè l yo. Si l te vle sa w t ap fè l yo, ou pa panse ke jan ke l te di m non l pa bezwen nèg la, ou pa panse ke li t ap tou di lòt nèg la tou non ke l ap ret ansanm avèk mari l, sa w ap di la? Monchè, genlè tèt ou pa bon, ou genlè fou. Ban m di w yon bagay. Alò, jan w gen nèg ou w ap maltrete yo, m tande anpil pale de ou. Tout nèg ou gen se maltrete w ap maltrete yo. Yo di m ou gen yon nèg ou avè l w ap maltrete. M ta renmen rekonèt nèg sa w ap maltrete konsa. M pa gen nèg m ap maltrete non. M te gen yon nèg ki t ap maltrete m. Jis m te vin kwaze yon nèg. E pandan m vin kwaze nèg la, nèg la li menm, li renmen m epi bon m vin pa tizè jan ke m te tizè lòt nèg la. Nèg la vin ap ban m sèvis mwen, pafwa li fè manje pou mwen, li lave pou mwen, li fè lòt. Men se pa maltrete, m pa pran lòt moun sou li. Kòman m maltrete w? Ou wè sa k rive m la? M santi menm alantou m kont mwen. Antouraj mwen kont mwen. Pinga w fè dout non! Men se pa dout. Ban m di w yon bagay. Aprè w te fin pran tèt madanm mwen fè l kite m, la ou kare l ak lòt nèg, kounye a w di m. Se mwen k di w sa la kounye a la paske ou di m konsa ke si m pa koupab ladan l mwen di w men nan ki kote m t ap koupab la ke m pa koupab. Kounye a w di m konsa ke l kite peyi a. Li pran nèg li, l kite peyi a. M gen enpresyon Enockson kòm zanmi m, li menm misye menm kont mwen. Paske chak fwa l wè m ap aji a madanm mwen pou l konprann mwen, Enockson toujou ap pale yon pakèt vye koze. E menm Ofra, menm Ofra m panse Ofra pa inosan. Ki Ofra w ap di m la? Ofra zanmi m. Ofra. Bon zanmi m. E pa mari m nan? Kòman? Ofra w ap di wi. E pa Ofra mari m? E pa mari w. Wè mwen menm, m pap jwenn yon nèg tankou Ofra. Ban m di w yon bagay, e pa zanmi m nan. Petèt se yon lòt Ofra. Paske jan m tande pale de ou ap maltrete mari w la, m pa panse zanmi m nan e pa zanmi m. Wè mwen menm m ap di w sa, ou wè Ofra, m pap janm jwenn yon nèg tankou Ofra. M gen yon ti sè m ki te lakay mwen la, ki te bezwen pran Ofra nan men m, Ofra, Ofra vin rive nan yon lè, m wè Ofra vle pèdi, e sè m nan m mete deyò. M byen si se te ou menm ou t ap pran. Monchè bon m ale tande m gen bagay pou m regle paske m gen pwoblèm pa m chak moun gen pwoblèm pa yo nan lavi m pa ka chita nan pwoblèm. Antouka m padone w kòm ou di m tout bagay ou avwe m laverite m padone w. Ebyen nou pa gen pwoblèm non. Men zanmi m yo Ofra Enòkson nèg sa yo m pa bezwen. Ah Ofra se zanmi w? M ap kite peyi a m ap kite peyi a pou nèg sa yo m pral chèche lòt kote m pran madanm mwen. M a bay Ofra nouvèl la pou ou. Ah Ofra se zanmi w ou t ap maltrete m konsa? Mwen m t ap gentan fè Ofra vin mande w pran. Antouka w mèt ale papa. M ale. Ay si m wè Ofra m ap batay avè l. Ah tèt chaje ou pa bezwen fè sa. Adje. Tande tout koze k t ap mare sou do m la wi. Maryadèl ba Zizi nèg, Zizi pa renmen nèg la. Zizi kounye a rankontre yon lòt nèg, li pran li kite peyi a. Ale, Maryadèl pa inosan nan kite peyi a menm. Antouka, bon m ale. M p ap kite kenn nèg wè m ankò, m ap kite peyi a, m pral fè wout mwen. Ya. Ou wè, Taïcha, ou se gran fi. M pa di w ou pa renmen. Ou wè, si w ap renmen, se pou w renmen ansanm avèk yon timoun ki respekte moun. Epi, fòk li gitan nan travay tankou pou l ka ede w, epi mwen menm tou pou ka jwenn e pou m ka jwenn yon ti èd. Paske m ap soufri twòp pitit fi, m soufri anpil, ou wè soufrans mwen. Ti zanmi. Vin dirèk, vin dirèk. Bon, konnen bon. Konnen papa w se jèn jan l ye. Ou ka vin ou ka vin sou papa w dirèk men. Ah papa, ou konprann papa. Ah, vin dirèk Ricardo. yo. Se pitit gason m ou ye. Bon, ou konnen, lajan pa ba w pwoblèm. Men fò w poze w tou. Pa wè w jèn ti flannè, ou bèl ti gason epi pou w pa poze. Pwoblèm, zanmi pa m. Depi w wè demwazèl la renmen w, se yon bagay serye, m ansanm avè w. Men, atansyon, m pa vle w kriye pi devan. Bon. Ou konprann? M pa vle w kriye pi devan. A di, mwen menm, m gentan nan ba yo deja. M te manje. E m toujou ap manje toujou. Ay, m poko deside pran moun. Pase, li bonè menn. Li bonè toujou menn. Fò l pale anpil tou non. Lòt kado tande depresyon an pran l la sou kont nou la. Fò nou gon jan pou nou ye tou, men manman pa kab ban nou obligaw kiyès moun pou nou chwazi, se kè nou k ap dezire.